Machin ou se reflè vi ou ak pèsonalite w. Menm si w ap kondwi yon machin ki sanble avèk yon bannann o yon djakousi. Non pa m se Lili Haiti e jodi a m ap prezante w 10 machin ki pi etranj nan mond lan. An nou kòmanse! Pa bliye swiv mwen sou Instagram Lili Haiti, Facebook Lili Haiti. Nimewo 10, Gran Limouzin nan. Li fabrike an 1989. American Dream se youn nan èv otomobilistik pi estravagan kreye pa atis Jamie Howard. Limouzin sa se yon otantik lejand sou wou l. Li gen rekò Guinness kòm machin ki pi long nan mond lan. Limouzin sa fabrike apati de yon Cadillac. Li mezire 31 mèt longè. Li gen 24 wou. E l gen yon gran espas anndan l. E l ka transpòte anpil pasajè. Anplis, li gen yon jacuzzi, pisin, kèk kabann pou w dòmi e menm yon elipò. Nimewo 9, Flat Mobile. Enjenyè britanik Perry Wilkins se te kreyatè Bati Mobil la, sa fè 20 tan. Men pou fwa sa a li te deside ale pi lwen e antre nan rekò Guinness. Veyikil sa aktyèlman se machin pi ba nan mond lan. Li gen sèlman 44 mèt wotè. Nan 2006, Walkin te achte 2 veyikil e l te koupe yonn a mwatye, e konsa l te kreye estrikti Flat Mobile li a. Li te ka vwayaje a 160 kilomèt pa è. Nimewo 8, Rinspeed Scuba. Machin sa se premye veyikil ki ka antre anba dlo. Sa fè 30 an, James Bond te siprize mond lan ak machin ki ka antre nan dlo, nan fim La femme que j'aime. Men veyikil sa pa te plis ke yon montaj. Frank Rinderknecht, mèt machin sa, fè montaj tounen reyalite ak kreyasyon Rinspeed Scuba. Machin sa bouje tankou yon pwason nan lanmè. Li ka navige a 6 kilomèt pa è e l ka plonje a 10 mèt. Sou tè li a 120 kilomèt pa è e l gen kabin li totalman ouvè pou sekirite moun yo ki plonje avè l la. Nan fason sa yo ka soti san okenn pwoblèm. Nimewo 7, Machin de Legos o Lego Machine. Machin sa sanble yon gwo jwèt, men se tout bon. Menm si li pa kouri rapid, li se yon machin ki konstwi ak pyès Lego. Pouse pa è la. Li ka kouri a 20 kilomèt pa è. Li te fabrike pa yon antreprenè ostralyen e yon teknisyen womanyen. Yo te itilize plis pase 500 mil pyès Lego pou konplete l. Li gen 4 motè e l kondwi ak lè a. E 256 piston, tout konpoze ak brik Lego. Sepandan, gen 2 pwoblèm. Otomobil sa pa trè konfòtab e ou pa ka kondwi l twò rapid. E mwens si ou ta frape ak yon bagay. Anplis, motè a trè frajil. Se pou sa yo pè pou pa gen yon gwo esplozyon Lego. Nimewo 6, Machin bannann nan. Pou anpil moun ki kreyatif, objektif fabrike yon otomobil se diferansye l pa desen li. Men mesye Florida sa a pa sèlman kreyatif, men l kreye yon machin ak fòm yon gwo bannann. Machin bannann nan daprè kreyatè li. Li te pran l 2 ane konstwi l, pèsonalize l ak yon machin Ford F 750 e ki konpli tout règ sekirite e l transpòte tout fanmi l. Aktyèlman, Steve kondwi nan Etazini e l gen plan fè yon tou nan lòt peyi. Nimewo 5, BMW Gina. Otomobil sa p ap sikile nan lari pou moman an. Men li se yon ti goute de ki kote envestigasyon BMW prale, an referans a nouvèl teknoloji. Gina pa gen kawosri. Bon, li fabrike ak yon twal ki fabrike ak yon materyèl fleksib e rezistan. Fèy sa ki kouvri machin sa se yon twal endistriyèl ki gen yon kouch de sifas ki chanje fòm amezi ke li pouse pa mekanis metal anndan machin nan. Anplis de ke li fleksib e rezistan, twal ki pase pou kawòs machin sa sipòte tanperati pi estrèm nan mond lan. Tout veyikil la plen ak detay e fòm k ap chanje li, ki bay Gina yon reyèl dinamis nan lari a. E li ka yon fenèt ki moutre nou kote teknoloji a prale nan desen machin nan yon fiti. Nimewo 4, Aeromobil 3.0. Rèv pou w gen yon machin ki ka vole parèy sa ou konn wè nan anpil fim ap posib gras a antrepriz eslovak Aeromobil ki pral komèsyalize machin sa trè byento. Li trete de yon machin ak zèl ki sere dèyè kabin li. Li se katriyèm pwototip ke antrepriz la prezante depi okòmansman li an 1990. Veyikil sa gen non li pa de pawòl sa yo, ayewoplàn ak otomobil. Bon li panse pou sekirite ak nòmalite nan lari a kòm kenenpòt veyikil. Gras a paske zèl li yo ka pliye, ki pèmèt li pakin nan espas nòmal. Kòm yon avyon, li ka itilize kenenpòt ayewopò nan zèb o asfalt. Li ka vole 700 kilomèt depi li plen gaz, e nan lari a 160 kilomèt pa è. Nimewo 3, Splinter. Kisa machin sa gen de espesyal? Repons lan trè fasil. Li fabrike an bwa. Depi 2009, dizenyè veyikil sa ki rele Splinter te kòmanse fabrike l pou l te ka gradye nan inivèsite Etazini. Aprè sizan travay, li te prezante èv li a an 2015 nan yon show. Sanble se sèl kawòs la ki konstwi an bwa. Men se pa konsa. Yon gran pati de konpoze li yo fè an bwa. Fò nou di w tou ke machin sa enspire nan yon avyon dezyèm gè mondyal la. Nimewo 2, Pil P50. Se mikwo-veyikil pwodui pa antrepriz ewopeyen an Pil Engineering Company ant 1962 a 1965. Li koni pou machin ki pi piti nan istwa la. Ak yon longè de 1.34 mèt, li te vann kòm yon modèl transpò pou yon moun ak yon valiz. Li gen yon sèl chèz ke ou gen aksè pa yon pòt ki arebò li. Li gen yon sèl limyè devan e modèl la gen sèlman 3 woul. Motè a anba chèz la. Ou pa ka ralanti dèyè. Sèl fason an pou fè sa se desann e pouse l. Konpayi a konfime ke li gen lajan nesesè pou konstwi pil P50 la nan yon seri limite a 50 inite. Men pri l pa menm jan ak gwosè l, paske l ap koute plis ke 15 mil ewo. Nimewo 1, Oto Jacuzzi. De mesye te modifye yon Cadillac e yo te akonpli rèv kreye jacuzzi ki pi rapid nan mond lan. Yo te achte yon Cadillac pou sèlman 800 dola e yo konvèti l an yon jacuzzi ak woul. Yo te fè l kèk modifikasyon kòm retire chèz yo e enstale yon mekanis de idwomasaj e transmisyon an pou yo ka kondwi l kòm yon bato. Machin sa 5 moun ka antre. Li gen yon motè V8 ki pa sèlman sèvi pou machin nan, e l ka chofe dlo a tou. Men li gen yon erè paske li difisil pou l pase verifikasyon teknik pou veyikil yo, paske li pa gen sentiwon de sekirite, e yo pa pran flòt kòm ranplasman. bon w. Mèsi paske ou te rive jiske la. Pa bliye kòmante kiyès nan machin sa yo ki parèt pi etranj pou ou. M ap tou envite w swiv mwen sou Facebook, Lili Haiti, Instagram Lili Haiti. W ap jwenn videyo yo an premye. N ap wè nan yon lòt videyo trè trè byento. Babay!